manmi, si se pa fòt manmi, e paske manmi kòmanse ap antre nan granmoun sèl sa. Wi, se te menm sa, wi. M konnen sa paske se pa ou ki te fè moun nan, se manman ki te fè moun nan. Men, cheri, m pa kache di w ke m pa kwè ke m ap ka retounen lakay ankò. Men si toutfwa ke ou anvi wè m, ou ka vin lakay mwen, men lakay ou a, m pa kwè ke m ap ka retounen ankò. Ebyen, e si m anvi wè w, si m bezwen wè w, si m bezwen rankontre? Wi, ou ka. Sa pa vle di ke. Ok, se lakay ou pou m ta ale oubyen ke nan lari a n ap toujou rankontre menm? Non, mwen pa di sa non, sa pa vle di ke nou pap ka wè, ni mwen pa di ke nou pa ansanm ankò non. Men sèlman ke mwen di ke mwen pap ka retounen lakay ou ankò. Ebyen ok cheri, m pap kritike w. Si w di w pap tounen lakay mwen ankò, m pap kritike w paske m renmen w, men m pa ka kritike w paske w di w pap tounen lakay mwen. Menm si te mwen tou, m ta fache, m tap fache de sa. Master King Beat. Ben jis, jis. Wi, sa pa bon. Se pa fòt manmi, se pa fòt manmi, se jis, se jis fatiga. Sa se, kòm li kòmanse antre nan granmoun ki fè l fè sa. Se pa fòt li. E manmi toujou ap pale m, cheri, li di m, li renmen pou pitit li pote yon bon gason ba li, ki gen bèl prezans, ki pa gen bagay. Mwen menm m fè sa, mwen. Non. Mwen fè sa, men li pa apresye ak sa m fè a. Se paske w renmen ki fè w mennen m, ki fè w mennen m lakay mwen. Mwen konnen sa, wi. Si w pa t renmen m, ou pa t ap vini vre. Hein? Si w pa t renmen m, ou pa t ap vini. Se paske w renmen m ki fè m te di w vini lakay mwen ki fè w vini. Wi, men menm mwen menm m te panse ke paran w t ap byen akeyi m, paske pou fason ke mwen te abiye, mwen panse ke yo t ap byen akeyi m. Mwen pa wè kisa m ta fè ankò. Hein? Mesye, e se ap pou dat m ba yon nèg yon zòbòk sou katye a, m pa t janm twouve misye. Èske misye pa gen kèk mal li pral fè? Paske m pa ka kwè pou m bay yon moun yon kou, ke pou l pa janm fè anyen, pa janm reyaji anyen. Jis m pa ta kwè sa. M pa wè pou ki rezon fè w di w p ap vin lakay mwen ankò beb. Non, si te pou mwen menm ke mwen m pa di sa non. Si te pou ou wè n ap ka toujou wè ni m pa janm di ke nou pa ansanm ankò. Sèlman ke mwen lakay ou pa yon fè m m di ke m p ap tounen lakay ou ankò. Ebyen ok cheri, m te jis rele w bebe pou m mande w eskiz pou mwen cheri. Ebyen cheri, kòm ou di m nou p ap ka wè, n ap toujou still pale nan telefòn, n ap tèks epi lè pou nou wè, n a wè. Mwen pa di sa non, m pa di ke nou p ap wè non, paske m ka toujou vin lakay ou. Oubyen ke m ap kwaze w nan lari, oubyen m al lakay ou, oubyen. Wi. Baby, manmi ap met kontwòl sou mwen la cheri, m pa ka rete pale ansanm avè w non. M prale cheri, m ap rele w pita baby. Ou mèt kwè nan mwen. Pita m ap call ou cheri. Ok. Ok, je t'aime. Dakò, bye. Oh, manzè rele m mande m eskiz. M ap bay eskiz paske e pa li ki te fè m mal la. Se paran l ki te fè m mal. Master King Beat. Master King Beat. Kòman ou ye? M anfòm. Ou bèl. Mèsi. Plizyè fwa m pase la. M pa ka wè w. Kote ou ye menm? M la, m kache. Kòman ou ye ap 6%? Ah, ou konnen n ap boule. Boule? Oh. Alò sa nou nan près wi. Ou ka fè ti kanpe m ka wè. Kòm se ou. Oh. Eh, zanmi m nan gen bagay nan men mesye. E vre? Epi, 6% pa wè nan bagay la m genyen an non. Se vre? Wi. Kòman sa? Wi, li pa wè ladan l. Jiske misye gen yon plan pou mwen kanmenm e m pa ta kwè sa. Ke pou fout yon moun yon kalòt konsa kanmenm pou l pa fè okenn reyaksyon. Sa gen yon mache dèyè l kanmenm wi. So m pral rete imajine m byen paske sa gen yon mache dèyè l. Kòman sa? Kòman sa? Paske li pa gen tan pou mwen. Li pa gen tan pou mwen, e sa k fè l pa wè nan mwen. Lè m abiye, m met rad sou mwen, li pa la, li pa wè sa. Pa wè sa? Ki kote, èske misye pa janm vin wè w bèl sa yo? Paske ou di konsa lè w abiye, li pa janm wè lè w abiye. Donk, kòman sa? Pou m byen di w cheri, 6% vin la yon sèl fwa. Se vre? Wi. Wi, e lè li vin yon sèl fwa, kisa w di? Lè l vin yon sèl fwa, m t ap fè yon ti konvèzasyon avè l tou peti. Epi, li te ban m yon repons, men m panse l t ap chanje wi. Se vre? Men m kwè tou ke pou l chanje, se ou menm ki pou met tèt ansanm ansanm avè l pou nou pale. M vle fè sa, l pa dakò. Kòman fè sa? Paske, bon, ou konnen se mennaj ou ye, kounye a. M panse ke misye te ka chita ansanm avè w nou pale, nou pale, si gon bagay ke misye fè ou pa renmen, nou chita diskite sa, pou sa fini. Bon m pa wè pou ki rezon ou di ke lè w abiye, misye pa wè nan oubyen bè sa ke misye pa gen tan pou ou. M pa wè kòman sa, paske m pa t konnen tou si m te konnen, m te ka chita avèk misye pou m pale avèk misye pou m konnen sa k fè sa. Bon, m panse ke se zanmi l ou ye, si m esplike w ka a, w ap konprann mwen. Wi, m konnen sa, si w esplike m ka, m ka, men fò w konnen ke m ka plizyè e pale avè l. M ka pa vle tande l, men m kwè ke si ou menm ansanm avè l chita, nou mete tèt nou ansanm, nou diskite sa, m kwè sa ap pi bon. M panse se zanmi l ou ye. M fè sa deja. M chita avè l, m pale ansanm avè l, e li montre m ke l konprann mwen. Li fè m wè l konprann mwen. Men m te toujou panse se yon bagay serye, se yon verite l t ap fè. Li te ap pale, se ke se yon bagay ki te verite. Men, apre kèlke jou, li montre m sa l t ap di m yo, jis li te anvi blofe m. Epi, pou m byen di w, nan baz la, Wi, sa nan baz la wi. Ok. Ou wè zanmi w lan, li pi renmen baz la ke mwen. Youn, li pa ban m tan. De, lè m tèks li sou telefòn, mwen rele l, li pa pran apèl mwen. Kòman yon moun gen tan pou ou? W ap rele l pou di l ou bezwen l, li pa pran apèl ou, ou tèks li, li pa gade mesaj la. Kòman pou yon moun renmen yon moun? Se konsa, konsa, se kòmsa lanmou, pa vre? Men, kòman tou ke, èske lè ou rele yo konn di ke pou vin wè w, yo konn pa vle vin wè w konsa? Ah, bon, li konn pa vle. Paske m konn rele l m di l pou l vin wè m, li di m oh nan baz li, l ap flannen, l ap bwè. Wi, l ap bwè. Wi. Men, m pa kont li, paske e jènjan li ye, li ka fè tout afè l paske tout lespri l, li gen tout, e pa mwen menm ki ka dirije moun nan. Se ke, m pa di l pa fè yo non, men fò bay mennaj ou yon ti tan tou. Wi, mwen konnen sa tou wi, ke yon sèl bagay ke m te ka di nou, sof nou chita nou fè yon 10 minit oubyen 15 minit ansanm pou nou pale, si gon bagay ke ou pa renmen ladan l pou di ke ou gon bagay ke m pa renmen, sof si te nan baz la ke ou pa vle, ou pa ta renmen pou chita, si te baz la ke ou pa gen tan pou ou menm, sof ou ta di ah cheri, e baz la, m kwè se baz la ki fè plis bagay pou mwen, mwen pa ka viv konsa, m pap ka dakò. Nou chita nou fon pon pale de, nou pale de relasyon nou ansanm. Ban m di w, ban m di w yon bagay. M pale l de baz la deja. M jis menm mande l nan nou de a sa l vle. Ou konn sa l reponn mwen? Baz la. Se li li vle e se li k fè l byen. Jan l ye la papa, kote m kanpe la m ap tann misye kanmenm. Pase m pa ta kwè pou fout yon moun yon kalòt konsa, pou l pa fè okenn anyen. Sa vle di premye pa l pa fè l, men kanmenm l ap fè yon dezyèm pa. M ap swiv pou m gade sa k ap vini an. E mwen m tou s on nèg ki pa pè cho. Tout sa k vini m ap tann yo. Pase m tande kouzen misye a t ap pale sou misye te vle fè 1 a 1 sou mwen. E m konnen nèg pa janm fè 1 a 1 sou mwen. Se mwen k pou bat match mwen, se mwen k konn mitan teren m. E si misye vin pou fè yon lòt pa sou mwen, se li menm k ap wè. Pase nan fason sa m ye a la, jis m prale, m imajine m epi m gade kisa m ka fè pou misye. Pase nèg sa pa ka fè m wè. Enben, sa m te ka di ke, misye, si te pou renmen misye renmen baz la. Mwen m panse ke nou met tèt an nou ansanm pou nou diskite sa. M pa panse ke se pou lòt moun pou wè ke nou nan bann pale anpil, pou vwazinaj ap tande nou nan pale anpil de sa. E m panse ke nou chita, nou menm ansanm avè l. Ok. Bon se zanmi w, m panse ke tout sa m di w yo, si te ou k te nan plas li, èske ou t ap fè sa? Pou w gen yon madanm, bon se yon madanm, nan faz nou ye la, se yon madanm m ap di l genyen. Pou l gen yon madanm, pou l pa gen tan pou li, li pa bay valè, li toujou poze l. Se vre? Ebyen, m panse ke yon bèl fanm tankou w ta vle gen yon moun, tankou lè w chita la ou sèl ou, m ta vle ke ou ta gen yon moun bò kote w ki pou ap pale ansanm avè w detanzantan, epi ou ta gen yon moun ki pwòch ou lè ou bezwen rele epi vin kote w, epi lè ou bezwen tèks tou, te ka tèks, m pa wè pou ki rezon ke gade pou wè ou pa renmen gen yon moun bò kote w chita ou sèl ou. Ok, sa w di yo, yo trè enteresan. Mwen yo trè enteresan, men prefere nou fèmen konvèsasyon sa a. Paske m renmen mennaj mwen, m pa anvi twonpe l. E m santi ke w ap di m pawòl ki touche m, ki fè m santi m nan yon lòt mond. M santi w ap di m sa. Jis ann fèmen konvèsasyon sa a. Senpleman m ta swete w pale ansanm avèk zanmi w lan pou l jis ban m yon ti tan pou l gen tan pou mwen. M panse si w pale ansanm avè l, mwen menm baz avè w, l ap tande w. Enben oke, m ale. M panse ke w a chita avèk misye. W a pale ansanm avè l. Enben dakò, mèsi pou konsèy ou yo. Enben oke. Bye.